Hey, sa k ap fèt? Èske ou konnen ke ou te kapab verifye si ou genyen lòt telefòn ki konekte oubyen lòt aparèy ki konekte sou WhatsApp ou? Donk, n ap gade la, sa se WhatsApp mwen ki sou telefòn mwen. Donk, èske ou kapab verifye sa si ou gen yon lòt aparèy ki konekte avèk WhatsApp ou a? Nou prale rapid pou nou fè sa. Donk, telefòn ki nan men w lan, donk w ap jis bezwen ale nan WhatsApp. E lè w rive nan WhatsApp, donk, w ap jis bezwen klike nan 3 ti pwen sa yo la. E answit, w ap bezwen klike sou Linked Device. Donk, ok, la, n ap gade la, nou genyen yon aparèy ki konekte la. Li konekte depi le 30 janvier a 8h30 PM. La, se konsa ke nou verifye yon aparèy ki konekte. E si toutfwa nou vle dekonekte aparèy sa, si se ta yon lòt moun ki konekte aparèy lan, oubyen nou pa konnen, ki konekte sou WhatsApp nou an, donk nou ka just klike la, epi n ap ka wè aktivite an. Se yon aparèy Windows li ye, sa vle di se yon òdinatè. E answit nou ka, sa nou rele renome non an ki konekte a, piske se nou ki te mete l. E answit nou kapab klike la, epi nou fè remove, sa vle di n ap dekonekte lòt aparèy ki konekte sou WhatsApp nou. Donk se konsa. E nou genyen, anplis de sa, nou ka konekte lòt 4 aparèy ankò, oubyen lòt 4 òdinatè, donk, oubyen nenpòt lòt aparèy, ok? Nou ka konekte sou WhatsApp nou an, sou yon sèl telefòn. Donk, mèsi paske w t ap gade ti videyo sa, si l te itil ou, e pataje videyo an, e answit di nou ki lòt videyo ke pou nou pote pou ou. Mèsi. Pa bliye abòne.